bezwen pou w konnen, akoz de dosye m gen pou m te remèt depi avan yè, yè pou m te fini yo. Sa k fè m pa fini yo, se akoz de move tan. M te fè yon jan pou m rantre, paske m konnen w la poukont ou. M pa ka kite w nan kay la poukont ou, li deja fè 7 è cheri. Ou konprann sa m ap di w la? Paske fò m sèvi moun yo. Gen bon non deja vu li. Yo rele m wi papa. N ap pale frè. Gad jan Piril fre mesye. Sa misye fè pou l fre konsa mesye. E mwen menm gad jan m ye atè a la. E nan moman misye di m l ap fè kòb. Misye byen rèd mwen menm fò m chèche rèd tou mwen menm. Ou nèg, w ap fè spò menn? Ki spò sa frè m? Chak jou m leve la chita la papa. Enben se sa, bon pap bon peyi a pa ofri n anyen frè. Ey valiz la gen kòb ladan epi wap fèm pase mizè, lonje valiz la ban mwen. Ou pap lonjel ban mwen? Banm valiz la. Fè wout ou. Nèg sa m gen an pa kite m al vann ankò cheri. Nèg sa tèlman ap okipe m, nèg sa tèlman anfen wi timoun se mwen fò m ta prezante nou nèg sa. Non, sa e klè. Fò ta prezante nou moun ki. Non, nèg sa k ap bon anlè konsa fò w prezante nou. Non, fò ta prezante nou moun sa. Paske nèg sa tèlman pa vle m kite l menm soti devan pòt la. Tèlman nèg sa mete m, ou pa konprann li sentre m, li pa vle m, menm zanmi li pa vle m fè. Antouka, menm zanmi li pa vle fè. E si l ta fè li ta vin jwenn nou la? Oh, oh, mèt lage sa nan men mwen, mèt sa a mwen. Mwen enterese. A mwen. M pral met bagay nan men w. Ben sa k pase, m ap tou voye nimewo a ba ou. Pa gen cho. Epi pou di m sa w fè. A plat manzè. Antouka, m gon bagay m pral ba w jere mwen. Sa k gen, sa k gen la? M poko ap di w kisa l ye non. Men w sou kou. Paske m gon bagay pou m jere la, m konnen mafya parèy mwen ye, nenpòt jan w ap ede m. Pa gen cho mwen menm la. Epi m annik sou kou a sèlman, epi m ap annik mete w alèz, epi nou pral fè bagay. Epi wè fanm sa m ba ou a, pi w fè fo fim non. Non, oh! Mesye, m pap janm regrèt fè spò non mesye. Si misye ka anfòm konsa menn, m pap janm sispann fè spò. Ou menm jennonm, ou pa wè kote w ap mache? Dezole cheri, dezole. Sa pap fèt ankò cheri. M ka ede w? Non. Si sa pap deranje w? Pa bezwen ede m. Non, pa enkyete w cheri. Si m ede w, sa pap deranje w. Avanse ban m fon ti ede w. Sa se menm ou menm nan ankò. Dènye moman m kwaze avè w, men m kwaze avè w ankò. Oh, sa kapab se chans pa m si wè m ka rekwaze avè w ankò, yon aksyon konsa pwomèt. Kapab se konsa pou m te wè ankò. Pèmèt mwen ede w non, silvouplè. Deja se mwen ki komèt aksyon an. Èske w ka ban m yon chans pou m ede w? Non, ou pa bezwen ede m. Poukisa? Silvouplè. Sa yo twò enterese ak nèg sa. M pa ka zanmi w pou m ap prezante w yon nèg. M poko menm pa, m poko menm prezante w nèg la menm pou w plis enterese avè l pase m. Ou konnen man, lavi a se konsa l ye, ou konnen tout moun fò yo fè yon echèk, men mwen m pa t panse si mesye a t ap vin fè yon bagay konsa. Men n ap pran kouraj ak tout sa yo menm. Antouka, n ap kite sa nan men Bondye pitit. Wi, n ap lage nan men Bondye. Rinise, ou pap ka jere nèg sa pou kont ou, ki bagay sa? Antouka, a nou de cheri.